poze. Ke Lespri Bondye sezi w pou l fè sa l ap fè a maten an. Paske gon bagay Bondye vle di a yon moun, gon moun li vle chanje, gon moun li vle transfòme maten an. Men se atravè pawòl li pou l chanje moun sa. Se menm avè m la, se menm avè m la, en. Jezi pran yon pen, epi pen an l pran, li pran yon farin. Li di piga met leven nan pen an. Pa met leven nan pen an. Yon pen san leven. Tande byen, yon pen san leven. Bon, mwen pa nan di w sa, lè m ap pale, fò m di sa pou tout moun, mwen m pa pale avèk radòtè, m pa pale nan nivo ki ba, m pa pale nan nivo banal, m pa pale nan nivo sa yo. Epi m pa pale nan pès bagay legliz, bagay sa pa enterese m, bagay legliz k ap fè sentsèn ki avèk bon pon, bagay sa pa enterese m. Menm de nivo m ye, m pa pale de bagay sa yo, rive nan yon legliz, moun nan pran bonbon sèl pou l fè sentsèn. M pa pale de bagay konsa. M pa pale sou bagay sa yo. M pale de pen san leven. Pen an menm, pen an menm se apot yo k prepare pen an. Epi mesye yo prepare pen an, yo pran farin nan, yo pa met leven ladan l. Epi kounye a menm, epi yo fè yon sèl pen, li pa de pen. E m ap di w sa, mes frères bien-aimés, konsa Jezi fè se? Jezi pran yon pen, li pase l bay Pyè. Pyè pran pen an, li pase l bay Filip. Filip pran pen an, li pase l bay Batèlmi. Batèlmi bay Matye l. Matye bay Jak, fis d'Alfe. Li bay Jak, fis d'Alfe, pran l, li bay Jak, fis de Zebede. Li pran l, li bay Jida Iskaryòt. Tout nèg yo pran l, yo pase l bay lòt. Poukisa w konnen? Jezi anseye yon leson. Nou sipoze manje yon sèl pawòl, pa de pawòl. Amen. Yes. Nou sipoze manje yon sèl pawòl, pa de pawòl. E sa k fè, lè w se yon kretyen otantik, ou pa tande nenpòt radòt nan tèt ou. Gen manje w manje l ap gonfle w. Gen pen w manje, vant ou parèt byen gwo, ti figi w sèch, ou megri. Ou, gade, m ap di w yon bagay, lè w se yon kretyen otantik, ou pa lage bouch ou nenpòt kote pou w ap manje nenpòt kote. Yon sèl pen nou dwe manje. Nou pa gen dwa manje de pen. Pen w manje a se li pou w manje. Pen sè a manje a se li pou l manje. Sa vle di si w nan yon legliz w ap tande yon pawòl, ou kite l la w al yon lòt legliz w ap tande yon lòt pawòl, ou al yon lòt kote w ap tande yon, nou chak gen yon pawòl diferan, legliz la divize. Se blag la, hein? Tande! Nou rive nan yon tan, menm atravè lèzond, gen radòtè ou pa tande. Menm atravè lèzond. Vrè Sentsèn nan, se moun ki manje pen an, pen an ki se lapawòl, lapawòl se Kris menm. Lè w manje pawòl la, ou manje Kris, Kris anndan w. Paske m ap di w yon bagay, m ap di w yon bagay ki enpòtan. Ou ka fin manje yon pen nan lasware, pandan pastè a fin reyini, l priye sou pen an. Ou manje l, epi w santi w toujou anvi kouche fanm. Ou fin manje l, ou santi w anvi fè adiltè. Ou santi w anvi vòlè. Ou santi w anvi karese. Men depi w wè w nan lapawòl, pawòl la ret anndan.